Hello guys, nou se Pou Nou TV, jodi a nou twouve nou nan Bèkètè, tout moun k ap viv nan setyèm seksyon ki se Pòtdefè. Depi m pale de Bèkètè, si w kite Ayiti 83, 84, w ap raple w. Men pou jèn yo k ap viv kounye a la ki gen 15, 20 an, espas sa se yonn nan kote ki beni pou nou paske se la nou fè tout bagay yo. La ou ka remake la, nou gen yon gwo so la. Ki lòt kote yo gen, kòm m te ka di sa, gen so manman nan senkyèm seksyon, nan sizyèm seksyon anwo a, nou pale de Pòdefè, so Malva, so gwo manman, eben nou, so Mala? Ti Rivyè. Ti Rivyè. Eben, nan Pòdefè, nan Bèkètè, n ap pral fè w pase nan sous la toutalè, eben nou gen so nan Bèkètè. Kòman m ka dekri so sa? So sa, nou plis te ka dekri l, se nan epòk gen gwo lapli, Nou ka remake dlo sa li sot nan wotè ki vrèman wo la a, plis nou ta di yon 200 mèt de wotè. Se tèlman nou menm nan Pòdefè lè nou di nou fyè, lè nou di nou rich yon pakèt bagay, ebyen sa a deja yon prèv tanjib. Se sa k fè seksyon sa a, zòn sa a nou renmen l anpil, an palan de Pòdefè, ou ka remake N ap mande kameramann nan fon ti vire pou wè bèl achitekti, bèl vi nèt. Ou konprann? Nou gon staff ki avèk nou la, tout mesye sa yo se yo ki vin pote nou sipò. Kameramann nan fon ti vire sou dèyè ankò. Fon ti vire la Sadrack. Kameramann Sadrack anpil love. Ebyen se jis pou montre nou, nou Pòdepè, e nou gon pakèt bagay nou manke ba yo enpòtans. Ebyen gras a Boukoulou TV, n ap montre nou kòman nou ka aseri lakay ou. E ou menm si w dekonekte avèk zòn lakay ou, avèk seksyon Pòdepè a, nou mande w anpil ijans paske gen anpil bagay nou pral montre w nan menm videyo sa, nou mande yon entèvansyon rapid rapid paske kote moun ap bwè dlo, kote moun ap sikile, nou pa di l ta sipoze a 100 pousan nòmal, men a 60 jis 80 pousan, m panse ke l ap vrèman nòmal. Kameramann nan, nou pral moute nan sous la kounye a, nou pral fè fanatik Boukoulou TV yo wè, depi nou ne, sous sa se youn nan sous ki frekante anpil, se sous Bèkètè, kounye a nou gen so Bèkètè, nou gen sous Bèkètè, nou pral benyen avèk fanatik yo toutalè, Sadrack, e kontinye gad pou montre moun yo kòman so a soti anlè. Sa se youn nan mèvèy nou mèvèy nou genyen nan. Bèl dlo, bèl dlo, bèl dlo, bèl dlo, oh boy. Kòm la fon ti benyen. Oh boy cheri. Nou pral fon ti benyen nan sous, nan so Bèkètè. Ebyen se pou la premyè fwa mwen menm m vin la. Men lè m tande nouvèl la yo di nan Bèkètè gon so, ebyen m pran ekip nòmal mwen, m vin nan lye a pou m kapab fè nou wè kòman moun benyen nan so. Se tankou se yon douch natirèl. Ebyen si w gen douch lakay ou ki ekstraòdinè, m pa gen douch la ekstraòdinè mwen m gen sa m genyen. Lakay ou. Nou se nan Bèkètè, n ap pran ti sonje de ou, n ap al fè w viv kounye a. Kote moun yo pran dlo pou yo bwè a ki se nan sous nan Bèkètè. Mèsi. Alò, nou pa fwote yo non. N ap netwaye, n ap voye jete, tande. N ap voye jete. Pa kite yo la menm. Lè nou pa fwote yo. N ap jete yo. Monchè, sa w wè a se sa l ye. Sa w wè a se sa l ye. Toutalè a nou sot montre w nan so Bèkètè. Ebyen pou kounye a la nou twouve nou nan sous Bèkètè. Kameramann nan fè avanse pou nou kapab montre, pou nou kapab montre oditwa oubyen entènèt yo kòman, yes, pou te ale. Konprann? Yes. Wè nèg yo mete towo glase, yo mete atomik yo glase. Fon ti bak. Nou pa gen dwa kite fatra yo. Ou ka remake, nou son gwoup de jèn ki la, nou 5, nou se Boukoulou TV, moun k ap pale a se Adson Polycarpe, m sot di sa deja. Nan Boukoulou TV nou vle dekrete la pèmanans, la son kote ki sanse abandone, men ki frekante anpil moun. Nou vle nou abitye avèk tèm m di la, paske 3 ka moun k ap viv manze frèt, Anndan Montegi, nan Dima, menm pa aza, se la moun sa yo vin pran dlo pou yo bwè. Èske nou menm k ap gade sa a lèy ni, nou twouve li lojik, li nòmal, paske nou la, nou remake, nan bòdi sa kameramann nan, gon bagay ki te fèt la deja. Gon bagay ki te fèt la deja, paske te gen ansyen ki t ap panse. Ebyen, nou kreye yon kri alam, yon kri, kòman m te ka di sa, aji vit. Paske la, se moun k ap viv la, se moun k ap pran dlo pou bwè la. Deja, m voye yon mesaj bay otorite yo, premyèman. Dezyèmman, m voye yon apèl dijans pou dyaspora ki gen nan zòn nan, ki aletranje, kèlkeswa nan peyi ou ye a, Etazini, Lafrans, Naso, ebyen, moun Manze Frèt pa ka pran dlo la toujou jan li ye a pou n ap bwè. Mwen m twouve sa li pa nòmal e se yonn nan rezon ki fè m pote l, paske nou konnen nou nan Boukoulou TV, nou se zye, nou se zòrèy ou ki p ap viv nan kominote pa w la, ebyen ou ayè. Ou ka remake nou vini la, nou jwenn la te plen raje, kameramann nan fè ti sikile pou nou, pou ou wè jèn yo ap retire fatra, paske kote ki gen dlo se lavi. Si dlo se lavi, ebyen nou pa ka pran dlo pou n bwè nan nenpòt eta. Ebyen, m felisite mesye sa yo ki avèk mwen la, Jigèt. M pa bezwen fè pèsonalite, men nou wè, depi se moun Obòy, w ap deja wè se moun ASD ki vin la, ou konprann? Se yon staff ASD m pase pran avèk kameramann nan Sadak Polycarpe ke nou konn tande anpil nan retransmisyon yo, ki la avèk mwen. M pa vle al twò long, men mezanmi, ann pran konsyans. Si nou vle fè yon bagay pou espas la, pou sous sa, m pa vle nou pase pa mwen menm, paske m pa otorite zòn nan, men si nou vle pase pa mwen pou n kontakte yon otorite pou n fè yon bagay pou la, m ouvè, m open nan 34 18 63 56, e lè w voye sa w gen pou voye a, m p ap dakò pou voye l konsa, fòk nou kreye yon komite sa pou n fè yon sitèn. Èske se bon langaj la sa? Wi, sitèn. Sitèn, sa vle di yon dlo pou moun yo pran nan wobinè, bon bagay nòmal. Nou pa nan kite dlo gate. Mezanmi, m panse ke sa se yon enperatif li ye. Nou sot montre w. Mesye, nèg k ap glase bagay yo nan dlo a pou mwen, pandan mwen bagay pou m bwè, nou glase bagay la tou. Se tèlman dlo a fre. Nou konnen nou nan Kòtdefè, se youn nan pi bèl seksyon ki te ka genyen. E sa k fè m di w a chak fwa m ap pale avèk seksyon sa a. Lòt seksyon yo tankou Richie di l, li se nèg Kap Ayisyen, lè l ap pale avèk moun Okap, lòt depatman yo pa fè jalou, ebyen la m pa dakò moun 6 seksyon yo, nou deja konnen lanmou m pou nou, Boukoulou TV ap rive nan tout 6 seksyon yo ki rete a, men Kòtdefè se ma priyorite, se yonn nan rezon m vin la jodi a. Mèsi anpil, si w vle fè yon bagay pou sous la, m trè ouvè. 34 18 63 56, 41 78 62 41. Nou pap gen pwoblèm, kòk sa an 2027, si m ap vini la n ap vin inogire, ebyen si w patisipe, lemond ap wè se ou ki te patisipe. Mèsi anpil. Polikap avèk tout staff li. Mèsi anpil. N ale. Good job. Ke m ap pale de sous la, m pa fè nou wè prèv la, ke yon prèv tanjib ke l ye, santi se manti m ap bay nou menm entènot ki pral gade a. M pral bwè dlo a pou m montre nou, ebyen tout zòn yo m sot site la, se dlo sa ki grandi yo. Menm ke m pa pran dlo la pou m bwè, men m di n sa deja, zòn sa se la Manze Frèt, Labrikòk, Montegi, nan Dima, se la. Nou pral benyen nan lòt basen pou m montre nou. Ban m montre nou, ban m fè egzèsis sa avèk nou, pou nou pa di se foulay m ap fè. M ap bwè! M ap bwè! Sa se yon siy pou m di ke dlo sa li bon. Li bon anpil. Nou bwè dlo. Ebyen, dlo se lavi. Kote kole, fòk nou retire sous la kote li a la. Sous la kote li a la, fòk nou Rivaldo kale kò w. Nan eta deplwa ke li a. Mèsi anpil, se te Atoukolika pou Klou TV. La se twazyèm chapit la. Nou sot moutre w so, nou moutre w sous dlo, ebyen la se kote se pisin natirèl. Depi nou di pisin natirèl pou moun ki lavil, nou se nèg andeyò nou ye, w ap wè se yon kote ki zuzu, lè m pale de pisin. Men pou nou menm ki nèg andeyò, nèg Pòdepè lakay, ebyen la nou ka di sa se pisin natirèl nou. Toujou, toujou nan Bèkètè. Lè m ap pale de nan Bèkètè, se pa sèlman sous dlo a, men se antouraj la, se zòn nan ki gen tout sa yo ladan l, ou jwenn so, ou jwenn sous dlo, ou jwenn pisin natirèl sa a. Ebyen, lè w ap gade avèk mwen, se konsa nou fè l nan Pòdepè, paske nou Pòdepè, m renmen sa anpil, nou ka remake ti vibe la avèk la. Bèl kote, moun ap lave. Kado kale kò w, kale kò w. Wi. Se jwèz do ye, se jwèz do ye, kale kò w. Sof ke sa m ap di nou pou vakans lan, ou menm vakansye, vakansyè, se yon sèl bagay ou gen pou fè. Depi w vini, depi w vini, pa vini tankou se nan vakans pou vin bagay. Se fòme yon gwoup de jèn pou nou vizite dè sit touristik nou konnen ki bon pou vizite. Espas sa ke nou ye la, se yon espas ki mande pou vizite, paske si nou vle nou ka vin a manje, nou ka vin ak anpil anpil moun, l ap pran anpil anpil moun, espas kot nou ye a la, dèyè do, devan, adwat, agoch. Ebyen se jis pou montre nou Pòtdepè nou menm, nou rich. Mezanmi, m pa t ap santi m nòmal pou m gen gwo, gwo, gwo richès sa lakay mwen, pou m pa t fè nou wè l. M panse ke yon seri moun ki patisipe Ayiti ap wè sa a, se yon nesesite ke l ye pou n te pote l pou nou. Lè m di fè chwa Boukoulou TV pou pa regrèt la, ebyen se sa yo. Deviz nou, nou bay nou se fò w wè kote ou pa konnen, se fò w viv kote ou gen dè zane ou pa janm vini. Mezanmi, ou vle rete avèk Boukoulou TV, pa ezite abòne avèk chanèl YouTube la, epi Facebook la, se Boukoulou TV Pòtdepè konsa ou wè l. Se yon enperatif, ebyen, si w vle sipòte travay la, ou konn sa pou fè deja. Mèsi anpil, se Polycarpe avèk.